Waw! E sa pou 2 F fè m? 2 F di l bezwen m pou m vin tann li la. Men an palan de sa, m panse l t ap gentan rive deja. E kisa l dwe gen? Pou nèg la apèn vin Sendomeng. Hey! Waw, antouka m ap ret tann li, paske si l rele m nan sans sa, li gen kèk bagay pou l di m. M ap espere l. Di m non 2 F, paske ou te di ou bezwen m. M gentan vin la, m panse ou t ap gentan rive la deja. M sè ke m panse ou gon bagay pou di m, e pa vre? Wi atis la, m gon bagay pou m di w men. Paske ou konnen kote m t ap travay la men, nèg yo pa vle peye m men jis yo te ban m yon bagay m te veye anndan an pou yo, m ap jis lage bagay la men, pou m wè kòman m ka fè pou m al Ayiti. Tande w wi baz, m pa sa w di, men di m non. Paske ou konnen, bagay yo kòman yo, di m kisa l ye la. Ou mèt mete m alèz baz. Men bagay la m te vin ansanm avèl. Gen bagay nan men w wi baz. Ou konnen frè. Nan valiz la menn. Di m non menn. A vle di se jis m jere w kou pa sa yo pou ale menn. Ah, nou pap gen pwoblèm blòdè. M konnen se patnè pa m ou ye baz. A vle di m konn move yo kòman wi. Kenbe sa nan men w menn, kenbe sa nan men w mèt lage w menn, a vle di menn, m konn ba yo yon sèl bagay menn. Mwen menm avè w ki konnen afè sa. Wi, pa gen pwoblèm menn. Enben, pridan wi menn. Pridan, mwen menm avè w ki konnen. Yes. M pral lage deyò a menn, m pral fè kòb kounya baz. Pa gen pwoblèm. Yeah. Yes. Shit! Gad yon manch piti a gen nan men misye. Ah! Gen patnè m nan te di l bezwen yon manch, kounya m pral rele l la, m pral pull up sou li la. Pi gade m ap tou fè sou tan mon fwa. Yeah man. Baba!